Ok, m ap fè videyo sa pou m fè yon ti prezantasyon byen rapid de sa ki nan men m nan, ki se yon X Tool. Yo rele l X Tool, se yon konpayi ki fè, yo pwodui anpil bagay, men mwen menm sa m itilize avèk yo se scanner. Scanner se yon bagay ou itilize, yon materyèl ou itilize pou travay, lè w ap travay nan machin tankou mekanisyen. Pa egzanp, gen de limyè ki limen nan dash machin ou, ou pa, ou gen w ap konnen kisa yo ye, yo vle di. Gen tou, ou bezwen yon scanner, sitou lè ou gen check engine, limyè motè a ki limen, avan menm ou fè kèlkeswa sa ou gen pou fè, ou bezwen yon scanner pou tcheke, pou wè pou ki rezon limyè a limen. Avan mwen gen sa a ke m konn itilize ki se yon X-Tool Pad. Se yon scanner ki nan bwat sa w ap gade a la. Ki tankou yon tablèt ki gen lòt bagay ladan l. Ok, bon, mwen si m ka fè nou wè jis andedan l. Ok, sa se tablèt la. Li gen sa ki kouvri li, epi li gen pati sa ki se pati dongle a oubyen Bluetooth la. Sa se konektè yo, depandaman de ki machin w ap itilize. Men pifò nou itilize OBD 16 pin nan, 16 pin nan. Se sa ki plis komen. Men pa kont gen machin ki vini avèk kèk lòt ki yon ti jan diferan. Yeah, so, an m fèmen sa. Brèf, men nan videyo sa, ti prezantasyon nou pral fè a, se pou sa li menm, ki se X-Tool, men modèl sa li menm, m kwè se, yo rele modèl sa, kote li, kote li, A30. Ok, modèl sa se modèl A30. Gen plizyè ladan yo. Ok, men sa li menm se A30. Lè w achte li, w ap gen pou, paske sa li menm li mache avèk swa telefòn ou oubyen tablèt, kèlkeswa sa ou gen pou download app la, yon app ke yo rele AnyScan, AnyScan ke X-Tool li menm yo genyen. Mwen menm, app pa m nan, mwen enstale li sou yon tablèt, sou tablèt sa ke w ap gade a, ke mwen itilize app pa m nan. Ok, ok, app ke mwen itilize a, jan m di nou an, li rele AnyScan. Se app sa w ap gade a la, aplikasyon sa. Yo rele l AnyScan. So, se yon ti materyèl ke si w ap fè mekanik, ok, ou li ta bon pou gen. Answit, y ap ba ou l avèk kat sa, ok. M pa montre nou tout enfòmasyon ladan, men se kat sa, ou pa ka achte l san li, ok. Paske lè w fin download app la, se avè l w ap kapab ouvè app la pou w kapab gen aksè avèk sa. So, sa m renmen ladan, se paske lè w ap gade sou kote a la, epi app la, lè w ouvè l, se konsa li prezante. Ok? Li prezante menm jan avèk nenpòt lòt scanner yo, lè w ouvè yo. So, sa m renmen avèk dongle sa li menm, tankou si w ap gade de sou kote a la, w ap wè yon ti desen flash, yon ti desen flash. Nenpòt ladan yo peze, gen yon limyè ki limen ladan. Paske kèk fwa, ou konn ap bese pou chèche kote pou ploge l la, ou pa ka wè, men sa li vrèman itil. Epi li gen yon ti ekran ladan, lè w ploge l, ou wè kapasite voltaj batri a genyen ladan. Ou wè ki kantite volt batri a genyen. Si l gen chaj, si l pa gen chaj, w ap wè sa. Yeah, petèt nan yon lòt videyo, m ka eseye montre nou kòman li fonksyone oubyen si m gen kèk bagay m ap fè. Answit, kalite ke scanner sa a genyen, ok, kalite l genyen, yo rele li bidireksyonèl. Bidireksyonèl la, kisa sa vle di? Anpil ti scanner, anpil scanner ki genyen, ou ka sèlman li kòd, ou ka sèlman wè sa ki genyen kòm limyè nan machin nan, kòm kòd, men ou pa ka voye ankenn kòmand bay module oubyen modil oubyen konpitè ki sou machin nan. Pa egzanp, sa li menm li bidireksyonèl. Ann di pa egzanp, m ap dyagnostike vit machin mwen ki pa desann, m pa ka konnen èske se vit la, èske se motè a ki gen pwoblèm, kisa, avèk scanner sa, si machin w ap fè dyagnostik ladann nan bay kapasite sa, ou kapab voye kòmand bay vit la pou fè vit la monte oubyen desann. Nan ka sa, w ap ka konnen èske se bouton pou monte vit la ki pa bon oubyen èske se motè ki monte vit la ki pa bon. Sa vle di sa vrèman handy, sa vrèman bon lè w gen yon scanner ki bidireksyonèl ke ou ka voye kòmand. Ann di pa egzanp, ou gen limyè ki pa limen, ou pa ka konnen èske se manèt, èske se bouton ki pa travay, oubyen èske se limyè ou menm ki pa travay. Avèk ti materyèl sa, ou kapab itilize pou voye kòmand, limen limyè, tcheke yon seri de relè ki genyen nan machin nan. So, sa vrèman, vrèman enpòtan. M pa touche pou sa, m pa touche pou m fè videyo sa, men piske mwen menm mwen itilize l, m wè kijan li bon pou mwen. So, ou menm tou ki ap fè mekanik, ou ka itilize l tou. Answit li menm tout update yo, yo gratis, ok? Whatever update ki genyen an, update la, w ap annik fè l depi w gen entènèt, ou jis update li gratis. Lòt Xtool sa ke m genyen an, li menm tou li se yon scanner, men mwen menm m plis itilize l tankou yon key programmer, paske sa ou ka pwograme kle avè l, pa egzanp remote machin, kle machin, ou ka pwograme yo avè l, se sa fè m plis itilize Xpad 100 la. Kòm m te gen lontan li menm, mwen plis fè travay sa avè l, men sa li menm, m itilize l pou m plis fè yon seri de bagay ke Xpad 100 la pa ka fè, paske Xpad 100 la, li, 100 la, X, X100 pad la, li pa ka, li pa bidireksyonèl. Gen kòmann, ou pa ka voye kòmann bay sistèm nan pou fè yon seri de bagay. So, m achte tablèt sa, epi m achte ti bous sa tou ke w ap gade a, ok? Li menm, lè m fin itilize, lè m fin itilize OBD a, oubyen dongle a, whatever jan w ta vle rele l, m jis itilize ti bagay sa w gade a, ti pòch sa, m foure l ladan l, li byen sekirize l, epi m zipe l. Answit, m tou konekte l ansanm avèk tablèt la, whatever kote m ap itilize tablèt la, m gentan konnen m ap itilize OBD a, m tou gen tou de ansanm. Brèf, yeah, se Xtool AnyScan, ok. Men modèl sa, li se A30. M kwè A30 la gen anviwon 22 oubyen 26 spesyal pwosedi ke ou ka fè avè l. M ap kite videyo sa la, men nan yon lòt videyo, m pral montre nou ki valè bagay ke ou ka fè avè l pandan n ap konekte l sou yon machin, menm si se pa nan machin sa m ye a la, n ap konekte l sou yon machin epi n ap wè ki valè bagay ke ou ka fè avè l.